Merci, c'était très bien avec DG Non ki t ap fè nou konnen plis de aktivite sila. Aktivite sa ke nou ap viv jodi a. Maintenant, ça va chauffer. E nou gen yon trè bèl deklarasyon, yon bèl deklarasyon. M panse nou tout ki la te konn fè dedikas lè n te lekòl, lè n te konn al nan lajenès, nou te konn al nan retrèt. Nou petèt te konn fè dedikas. Se prèske menm fason, sèlman sa diferan. Non sèlman li fèt, li gen fòm, li gen fon, pafwa tou yo gen yon bagay ki kache dèyè yo. Nan deklarasyon sa, li gen yon bagay ki kache. Si se pou yon zanmi, jan ke DG a t ap di a, gen yon zanmitay ki kache. E si se pou yon lòt moun, en, pou ti boubout la, li gen yon lòt bagay ki kache dèyè l. Deklarasyon damou ke nou gen la, se pou. M pa konn si moun nan la, si toutfwa l la, li pral, n ap mande pou li avanse. Moun ke nou pral site a. Deklarasyon an se pou. Sa n gen nou sispèk konsa? Twòp moun gade m. Twòp moun gade m. Deklarasyon an se pou madmwazèl Malaïka. Ah! Malaïka. Voici Malaïka. Se kòmsi se ou menm ki jwenn envitasyon an nò sa, pran mikwo a. Malaïka, bonsoir. Ban m ouvri pou ou. Ann ale, bonsoir. Salut. E, Malaïka, kòman w santi w aprèmidi a? Difèt ke ou nan aktivite sa, epi se ou menm ki jwenn premye envitasyon, alò premye deklarasyon an. M salye nou tout ki la. Mwen santi m kontan paske m pami nou jodi a. Donk, mwen pa t ap la, se paske mwen resevwa yon mesaj sou telefòn mwen ke mwen envite. M te di m p ap vini, men gen yon kouzin mwen di m vini, mwen chwazi vini. Bon. Alòske ou site non mwen chita la, mwen etone. Ou etone? Wi. Se sa k rele sipriz la, ou etone. Se nòmal pou etone. Si w pa t etone, li pa t ap yon sipriz. Kounye a la, di mwen kòman w santi w, sèlman ou etone, men ou pa santi yon lòt bagay? Pa twò, mwen menm. Ou sou ou genlè ou sou emosyon? Wi. Non? Ou mèt vire fas ou, pa bezwen, pa kriye non. M poko menm di kisa k nan deklarasyon an. Mezanmi, m poko menm di kisa k nan deklarasyon an. E ou poko menm konn kiyès ki voye l. Men, sirman ou kòmanse konn kiyès. Hein? Ou konn kiyès? Ou anvi konn kiyès? Petèt. M p ap di kiyès non. Petèt, ou pa bezwen di kiyès non. Jis di m si w konnen l, wi ou non. Ou konn kiyès? Non. Non. Ah, fò w pridan. M pral li pou ou sa ke m wè nan men m la. Menm mwen menm tou, pawòl m ap tande la yo, oubyen sa m ap gade la yo, yo fè mwen vibre. Malaïka, menm si w tande m ap li l nan sans sa, se pa mwen ki voye l non. M ta swete ou pa pran l kòmsi se mwen ki voye l non, se li m ap li l wi sèlman. Trè byen. Malaïka, ou se plis pase yon prezans nan lavi mwen. Ou se limyè ki klere tout chimen m. Ou se melodi ki fè kè m bat ak plis pasyon chak jou. Depi premye rankont nou, ou ouvri je m sou sa lanmou ye tout bon. Ou fè m santi m ap flote nan yon lòt dimansyon, kote chak moman ak ou se yon eksperyans ki depase reyalite. Ah, poko non? Gen bagay toujou. Jodi a, mwen vle raple w ke limyè ki ap klere wout nou an p ap janm etenn. Paske nou chwazi nouri li ak lanmou, respè, ak konpreyansyon. Mwen felisite w pou fason w chanje lavi m, pou jan w fè m santi m alèz chak jou. 20 jen 2023 pa sèlman yon dat, li se temwanyaj sou tout sa nou viv, tout sa nou bati ansanm e tout sa n ap kontinye, tout sa nou kontinye ap aprann sou nou. Gen koze, gen koze. Talè, gen koze m di w. Waw. Mala, Tu sais déjà à quel point mon amour pour toi est immense. Mon Dieu. Ou se plis pase yon fanm nan lavi m. Ou se kado Bondye voye pou mwen. Ou se repons chak lapriyè mwen. Chak jou, mwen di mèsi pou lanmou w, pou respè w, pou devouman w, pou pasyans ou. Mèsi paske ou rete ou menm. Mèsi paske ou kite m renmen ou. Malaïka, ou se premye e dènye fanm nan kè m. Ou se rezon mwen souri san rezon. Ou se lapè m ak fòs mwen. Mwen renmen w plis pase mo kapab di, bebe m. Mwen renmen w plis pase mo kapab di, bebe m. Mwen renmen w plis pase mo kapab di, bebe. Aplodi non mezanmi. Yon bravo, de bravo, sis bravo. Malaïka, menm avan m mande w plis bagay toujou, ban m poze w menm kesyon sa, kòman w santi w lè ke mwen t ap li deklarasyon sa? Mwen santi m byen e m santi m kontan tou. Poukisa ou toumante? Ou toumante. Ah, ou pa bezwen toumante. Gade kòman y ap mete w a la hauteur, yo mete w nan yon nivo ki vrèman elve. Sirman ou pote kichòy nan lavi moun sa. Ou pote yon chanjman, ou pote bonè, ou pote souri, ou pote tout sa ou konnen ki ka fè yon moun du bien. N'est-ce pas vrai? Malaïka, kisa dat sa make pou ou, 20 jen 2023? 20 jen 2023. E lè m te reponn mennaj mwen wi m te renmen avè l. Se lè w te reponn li wi ou renmen avè l? Se la tou, se nan dat sa tou ou pral wè kiyès ki voye deklarasyon an pou ou. E si l pa t gen dat la? M t ap toujou konnen paske. Ou t ap toujou konnen paske se inik. Oh mon Dieu. Menm jan li di nan deklarasyon ou se inik fanm nan lavi l. Sa vle di li se inik gason nan lavi w. Alò se yon gason kanmenm. Wi, yon gason kanmenm, m p ap ka yon fanm. Non, li ka yon fanm. Li te ka yon fanm. Ah, ou mèt vire fas ou bay piblik lan. Ou pa bezwen toumante, ou deja se ou menm ki a lonè pou aprèmidi a. Malaïka, èske ou remake moun ki voye deklarasyon sa nan sal la? Wi. Si w remake l nan sal la, w ap gen kran ase, w ap gen kouraj ase pou fè li avanse? Bon, li pa vini. Li cho pou m vini, men li pa vini. Ah, li pa vini? Li di m p ap vini, li di ale. Li di m vini. Misye pyeje w. E m poko manje, m fèk sot lekòl. Èske w pa santi deklarasyon sa ranplase nouriti w te kapab jwenn pou aprèmidi a? Bon, mwen pa plenn. Mais l'amour, c'est l'amour. N'est-ce pas vrai? Oui. L'amour remplace toute autre chose, n'est-ce pas vrai? Oui. Ou di wi? Ou di wi? Waw. Enteresan. Kisa ou vle kite pou jennonm nan kòm repons oubyen kòm mo d'appréciation? Menm avan ke m kite w ale. Si l te la, m te ka kenbe w plis. Kòm li pa la, m pa vle jwe wòl la nan plas li. Non, m pa vle jwe wòl la nan plas li paske m santi a nivo m ap kouri la, e kòmsi m anvi pran plas li a wi, paske l fè erè l kite plas la vid la. An! Bondye! Li te nan bwen an, tande! Voici le poète Oswald Durand. Hein? Mon frère, sa k ap fèt? Anfòm. Ok. Di mwen byen, kòman ou rele? Mon nom c'est Junel Noël. Junel Noël. Noël. Èske moun sa mwen te voye l? Èske moun sa vre t voye l? E ou m ap bay pèmisyon pou manyen kè l mwen sou wè si l ap bat. Manyen l pou wè si l ap bat monchè. Ou pa bezwen men kè w pa bezwen bat, se li menm, se li menm, se li menm. M te jis ap gade vrèman èske w te kwè, èske w te sur nan sa ke w te di a. Mwen felisite nou dabò paske mwen wè nan tèks lan, nan langaj demwazèl la, gen yon senserite, gen yon fidelite. Paske pa gen dout bò kote l. E nan lè m t ap li tèks lan, m wè pa gen dout tou nan deklarasyon w nan. Men avan m di w lòt bagay yo, kote w jwenn pawòl sa ou ekri nan tèks la? Ou genyen yon egzanplè lakay ou kòmsi yon moun w ap swiv oubyen ou t al chèche l sou Google? ChatGPT? Pawòl yo, Maten an, m jwenn tout. Maten an? M jwenn tout. Konbyen tan ou te pran pou te koutize demwazèl la? M pran plizyè mwa. Plizyè mwa? Plizyè mwa. Si w di m plizyè mwa, mwen m panse avèk pawòl sa yo, ou pa ta ka pran menm 2 semèn. Fanm pa fasil jan w panse a. Alò, e pa fanm ki fasil, se lanmou ki ap pase an aksyon. E pa, lè moun nan fè 2 zan li pa reponn, sa pa vle di e difisil li difisil non. Non. Pafwa li gen dwa fè w soufri. Pafwa depi sou premye jou a l reponn ou wi. Ou gen dwa poko janm wè sa, l ap fè w soufri. Pafwa tou se lanmou an ki pa manifeste. Ok. M bay demwazèl la mikwo a. C'est à toi maintenant de dire quelque chose en plus ou de déclarer quelque chose à monsieur Junel Noël. Di li kòman tèks la rive sou ou, di l tout sa tou ou ta vle di li ke ou pa t ko jwenn chans pou te di l sa. Men mikwo Junel, demwazèl Malaïka, di tout sa ki nan kè w. Mwen di w mèsi anpil paske chak jou ou toujou leve ou di ke ou renmen m. Se jodi a ke mwen santi lanmou sa fò anpil, anpil, anpil. Paske m pa t atann avèk sa. Mwen di m p ap vini, ou di fòk mwen vini. E mwen di w mèsi paske ou mete m a la hauteur jodi a. Paske si ou ka voye tout bagay sa yo la, mwen gentan panse tou, mwen se yon fanm inik avè w sèlman, e ou se yon gason ki inik avè m sèlman, ke mwen pa gen anfas. Bon, m ap fè resipwosite ansanm avèk ou. M ap di w ke mwen renmen w anpil, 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 anpil. E lanmou an p ap chanje malgre tou, malgre kritik, malgre pale mal, anyen p ap janm chanje. Je t'aime, mon amour. Ann ale, ale, an asosyasyon! An asosyasyon! C'est pas encore fini. Attendez. Non, ou mèt vin pi pre. E moun ou ye. Dayè, e pa mwen ki gen, m pa gen pouvwa, m pa gen dwa pou m touche w, pou m ba w akolad. Se te mwen, m ta di vin nan bra m. Non, m pa gen pouvwa sa. E menm mwen m sou emosyon. Enteresan. Junel, m panse e pa sèlman nan tèks la, paske la ou te kache dèyè yon telefòn. Se an prezans li m pral wè vrèman èske moun ki te nan telefòn nan, ki te dèyè tèks la, e èske anfas se menm moun sa. C'est à toi maintenant de dire à Malaïka à combien, nan ki nivo ke ou renmen l tout bon, oubyen men pou ki rezon ki fè w te voye deklarasyon sa pou li. Jwèt pou ou mon frè. Merci. Donc, tu sais déjà à quel point que je t'aime. Ou konnen deja ki surnom mwen ba ou. Bebe Mala, mwen konsidere kèlke segond sa yo, minit sa yo, k ap ekoule la, mentnan ke yo pa ekoule an ven. E pandan y ap ekoule, donk yo eksprime yon pakèt santiman pozitif ke m dedye yo avè w nan moman sa. Donk, se pa yon fab, men mwen pwouve w sa. Mwen fè bokou demonstrasyon ki mete w nan yon anbyans a chak fwa ke ou tande m, swa nan telefòn ou di mwens fas a fas. M ap redi w li ankò, l pa yon fab. M se yon gason total nan vi w e m reprezante pou ou sa ke ou pa t menm imajine, sa ke ou pa t menm swete. Donk, an rezime, mwen renmen w anpil, anpil. Je t'aime, I love you. Yo te quiero. Mèsi. En en. En en. Ou mèt al a moun ou wi, al avè l. Ou mèt al avè l. Waw. Mwen anvi remèt mikwo a wi. Ou konn sa fè m anvi remèt mikwo a? Nou pa konnen? Ah, m anvi jwenn repons lan, men m pap ba nou, m pa ka ba nou tout sekrè m. Gen de bagay ki rete a mwen menm sèl. Men m anvi remèt mikwo a paske m santi m ta voye yon tèks. Se la ke nou pral wè gen rezon, nou gen enterè pou nou vin nan aktivite a chak madi. Jodi a nou gen yon sèl envitasyon, se jis pou nou te kapab demare avèk aktivite nou. Men lòt jou yo, non sèlman n ap genyen deklarasyon, n ap gen plizyè deklarasyon, n ap genyen de sipriz, pa sipriz pou deklarasyon, men de zòt sipriz. Epi nou ap genyen rekonsilyasyon, jan ke m te di l. Ou ka rekonsilye avèk èks lan. Li pa t fè anpil bagay. E pa anpil bagay. Sèlman yon ti mesaj ki te fè w divize. Lè w vin konnen se yon ti mesaj, ou anvi tounen men w wont, ou wont. Hein? Moman ou ka pwofite okazyon an, ba li yon envitasyon, e m ap ba w garanti, l ap ase difisil pou an piblik konsa pou l pa reponn wi. Li dakò padone w. Depi w wè se an piblik konsa w fè l, l ap difisil pou l di non. L ap difisil. Gen moun k ap grate bò tèt yo t anvi jwenn yon deklarasyon, malerezman ki pa ofisyèl. Yo poko janm vle met paran yo okouran. Sa fè kounye a yo poko ka jwenn yon deklarasyon. E gen de moun la k ap tann kou l rive lakay li pou l al met paran l okouran. Paske lòt madi la fò l jwenn yon envitasyon.